Èske Annie gon anbisyon politik? Non. Mizik ak politik pa mache ansanm. Mwen se yon atis. M se yon atis ki renmen peyi l. M se yon atis ki ta renmen lè m rive Ayiti pou m ap mache chante tout kote, pou m pa oblije ap monte avyon, pou m al, lè m ap sot Okap, m pral Okay, m oblije se avyon m monte oubyen elikoptè. Se pa sa m vle. Mwen vle yon peyi, mwen vle yon zile kote ke tout moun ka viv an pè. Kote ke wi nou tout gen dwa pa gen gwo, men nou tout gen ti mwayen pou nou viv. Men koze politik la, jamè. Yo ka ekri sa pou mwen, nwa sur blan, m pa politisyen, m pa pral nan eleksyon, non, ça ne m'intéresse pas. La musique me suffit, ma famille, j'ai Loulou, j'ai ma famille, j'ai une très belle famille. M gen tan pou m viv pou fanmi m. Men Ayiti, toutotan, tout sa m ka fè pou m mete men m nan pat la, pou m ede konstwi Ayiti ke m reve a, anvan m mouri, pou m kite pou Loulou, pou l kite pou pitit, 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 m ap fè l avèk tout kè m. Men, je n'ai pas des ambitions politiques.